Ou jere sa menm. Menm sa m di la, wi, sa k genyen menm? Sa va mwen. Yo, sa k genyen? Dènyèman, ou ban m yon dezòd vle di. M pa pran lanmou ankò, non. Ah, bebe. M ap gentan pale sou sa. Men sa k genyen menm, ou pa rantre? Non, m pa rantre paske m gen yon bagay m pral jere. Se jis sa m te bezwen di w pou w te ka ede m. Poukisa w ban m rega sa a? Yo, ou toujou ap ba moun deran, hein, men. Bebe, m di m ap vin kote w, sa gen. Kon w bezwen m, ou tcheke m. Men lè m bezwen w tou, m pa ka jwenn sèvis ou, mafya. Ok, bebe, m ap vin kote w. M gen yon moun k ap tann mwen, m pral kote l. M ap pase kote w. Yo, m pa konprann ou menm non, Lady. Se moun nan m ap vin kote l, l ap vin bay pawòl, sesi, sela. Shit. Kèt, sa mwen te di a, l gen dwa serye nan sa, hein. Bon patnè nwa, misye Jude. Li pa twò wo, li pa twò kout. M ap tann repons manzè. Lè manzè tcheke m, ma jere sa. Zanmi m. Oh, ma chérie. Kòman w ye? Kòman M pa janm wè w. A pa nou la n poze. Oh, kote w prale avèk teni sa? Pi ba la m ap rive wi, m pral achte yon bagay. Mezanmi, sèjousi m wè w gon souri sou lèv ou, sa k pase menm? Depi aprè konsèy ou a, kè m kontan. M kontan sa. Anpil. Ki mè ou kanpe la? Ah, s on moun ki mete m kanpe la. Donk, s on livrezon m ap tann, epi tou, moun nan ban m reta, e sa t fè w jwenn mwen la, bon. Sinon tou, m pa t ap ka wè w k ap pase, epi byen bèl. Mèsi, madanm. Gras avè w ki fè m bèl konsa, wi. Di m non, kòman sa ye nan fwaye a? Bon, depi aprè konsèy ou fin ban mwen an, cheri, m kòmanse rejwenn mari m nan fwaye a. E manzè k ap fè tèt tifi an. Gade eta manzè, gade kanpe l anlè an. E li menm ki met chanjman nan fwaye sa la. Fò m jwenn a manzè kanmenm wi. Paske m p ap ka kite sa konsa. Vrèman kontan tande sa. Kounye a la, di m byen non. Ou jere nèg la byen? Tout bagay. Pa kouri kriye laviktwa, ou konn medam yo pa jwe deyò a tou. M pa kwè nan bagay sa yo. Ebyen, se sa. Bon, m vrèman kontan, gen chanjman ki fèt. Anfen, ou retwouve souri. Ya. M kontan sa. Kounye a m reyalize, tout konsèy ou te ban mwen yo, se jan m te konn abiye avèk ki te konn fè m pa atire mari m nan kay la. M te di w sa. Ebyen, mèsi anpil, ou konnen m ap rive anba la. M kontan wè w wi, madanm. Ebyen, yon pwochèn fwa, m ap pase ba w baz. Dakò, cheri. Dakò. Dakò. Mande Marco men m bezwen misye. Yo, pran apèl la non, Biggy. Yo. Yo, sa gen la, Marco? Yo, sa gen menm, m bezwen kontwòl wi, bro. Ki bò w ye la? M bezwen kontwòl wi menm, ki bò w ye la? Nan riyèl pi ba, pi ba lakay ou a, frè, sa k pase? E vre menm. Yo, ban m di w yon bagay, tcheke m non menm. M te sou sòl la, e kote w ye? Yo, m nan dezyèm riyèl la, bro. Enben, ok, m ap rive sou ou, sa k pase, gen misyon mwen? Yo, fè rapid, mafya, m ap tann ou. Sa k pase w ti manman pèlen? Oh. An se ou menm k ap chanje ti dam nan nan kay la? Sa Esther ye pou ou? Ah, Esther se bon zanmi m. Esther se zanmi w li ye? Li nan krèy ansanm avè w? Wè m sanble yon moun ki nan krèy. M pa gen tan pou m ba l konsèy epi ou menm menm w ap vin ouvè la, Esther, ou sipoze chanje w, ou bay, sa ye? Byen okontrè, w ap pale de krèy, m plis wè w sanble yon moun ki nan krèy. Wow! Krèy? Ale. Jan w ye an la, ou sanble yon bon ti sè legliz. C'est du compliment. Gad eta w. Konsa w ye? Èske se nèg lan w bezwen oubyen m pa konnen si se Esther w bezwen flanbe? Di m. Bon, vrèman m w ap fè yon pakèt. M pa legliz ansanm avè w, m p ap di w alelouya bagay sa yo. E sa m di w, kite mouda Esther an repo. Sa k gen? Yo, sa k gen? Yo, se. M pa kwaze w menm menm. Fè street, sa k pase? Yo, m gen bezwen w, mafya. Sa k gen la? Yo, apiye papa. Yo, sa w konnen m gen la menm? M pa konnen non, e pou al di m. Yo, ou konnen m gon feminen, bro. M gon feminen menn. Mwen pa konn manzè non, Kezi. Men manzè tcheke m avan yè menn. Pou yon misyon, bro. Misyon m pral fè kòb? Poze monchè, sa w gen la e mwen k ap esplike w monchè. Non, m konnen ou pa janm gen misyon e mwen ki tou ap ba w misyon. Sa k pase, èske m pral fè kòb? Poze. Sa k gen menm? Yo, manzè tcheke m menn, epi manzè ap esplike m yon dal choz, bro. Yon patnè menm ki fè manzè menas frè. Lè m mande manzè ki jan de menas, bro. Li di m, shit, patnè a di l ap tire l. Pandansetan ou se nèg li? Yo, e sa m di manzè, m di manzè, anben ou te annafè a misye? Li di m non, bagay. Yo, men m gon dout, bro. Ban m bagay la byen, talè. Paske m pa. Lè m mande manzè esplikasyon de li. M pa konprann sa w ap di m nan. M flou de sa w ap di m nan. Ban m bagay la byen. Tande, tande, frè. Yo, lè m mande. Ou konnen, ban m di w yon bagay. Ou konnen mwen menm m pa fè teyat, m pa fè rimè, m pa fè bagay sa yo. Depi ou gentan sou misyon an, se swa eklate tèt anbyen ba. Ou menm ki toujou ap doule, w ap di m, a, agay ou tout twò bagay menn, m pa nan kaka konsa. Tande sa m di w la frè? Yo, ban m di w, ban m misyon an. Ban m di w bagay. Lè m mande manzè esplikasyon de patnè a, manzè di m, Bondye, li nwa, li kout. Yo, ban m di w yon bagay frè, sa fistre m wi. Men m gon ti dout tou piti, men m pa kwè kòmsi shit w ap antre nan yon bagay konsa. M pa kwè ou menm w pral bay madanm mwen. Shit, ki bagay w ap di m la? Madanm ou m pral ba l danje. Yo, ou pa bezwen menm mete l nan tèt ou non frè. M pa kwè sa non bro. Men m just panse a sa bro, paske jan manzè Ou pa sipoze panse l menm, gen de bagay ou pa sipoze met nan tèt ou menn. E pa frè w m ye? Shit, konnen, mwen konnen w nan lari a frè. Non, gen de bagay ou pa sipoze met nan tèt ou menm. Yo, m alèz avè w menn. Men frè, yo, fò m gen kontwòl patnè sa e m ap fè. Ebyen ok. Ou ban m misyon sa. Èske ou wè bèg mwen tou lan do m? Dandi monchè. Tout bagay mwen ladan. Kagoul ladan, tout bagay nèt. Yon ti bway ki rele m, li di m, a, ban m baz non. Gen de twa bagay misye ta pral fè m fè pou li. Men m gentan santi e frè m ou ye, depi ou gentan rele m, se paske ou andan. Ou alèz monchè, ou pa bloum monchè. Bon sa m di w lan, m oblije di misye ret poze toujou m ap vini. Sa ye pou Esther? Ou pa konn kisa l ye pou mwen? Ou vle m di w kisa l ye pou mwen? M ta byen renmen konnen. Ou wè sèlman sa m ka di w? Ou wè jou m kwaze ansanm avè w avèk Esther ap pale, e mwen k konn sa m ap fè w tande. M wè w pran pòz ti sè legliz ou leve de men anlè devan m nan, m ap konnen se legliz mwen ansanm avè w. Ban m di w byen, ou kanpe m sou wout mwen, anfèt m panse pa t gen moun fou nan peyi a ankò wi. Ta sanble ou pi fou pase m. Moun, ou pa konn kiyès ou bezwen. M kanpe la m ko fin ansanm avè w, sa w gen? Serye? E mouda Esther m di w pou kite an repo, ou poko di m anyen. Eh, sa w mande m nan se yon bagay m p ap ka fè pou ou, malerezman. Ou p ap ka fè l? Ou p ap ka fè l? Ben ok. Li fè m menm pa anvi al kote m ta prale a ankò. Oh. Mwen gade sa k panse l ka vin kanpe devan m ka fè makak. Konnen l pa konn kiyès ki dyaz sa wi. Tout bagay ap nan lanman li. Shit, yo, manzè ap tcheke m wi mafya. Depi manzè tcheke m bro, e m ap tou mete w sou kou men. Ou konnen feminen bro. M pa ka mande l kòb non mafya. Ou konnen e li k ap jere m. Oh, ki kaka w ap pale m la menn? Yo, Mako, fòk a konprann sa. Non, mwen menm m pa pral fann tèt moun. Non, ban m di w bagay. Li te fanm mwen, bon pousantaj fò m genyen paske lè m fè dil pa m nan ou genyen kòb ladan. Li te fanm mwen menm m t ap pran kòb ba ou. Non, m pa nan lojik konsa, tande papa. Tande, tande. Ah monchè, sa e bagay san konsyans w ap fè la, e Mako. Oh! Bet sa, e bet sa. Danje, sa w ap di m la. Emisyon ou di m. Ah, si manzè nan pwoblèm, fò m ka ede l, bro. Kaka, mesye. Bet mwen menm. Wi, m pral sible mwen menm. Ah, ou p ap sible, monchè. Se yon goud. E ba Mako a menm. Bon, kaka, mesye. Yo, danje, ban m di w yon bagay. Wè, w pa kouvri malfè a la. Kòmsi m madanm ou, kòmsi Pral annik bay nèg la bay danje. Depi m parèt mwen, m pap ni de ni twa, se eklate tèt. M ap jere w, men. M pa ka mande, m pa ka mande bitch a kòb, bro. W ap jere m? Yeah, m ap jere w. Piga m vin nan pwoblèm avè w, non. Non, monchè, m pa gen pwoblèm, monchè. Dat n ap vire ansanm la. E frè m ou ye, bro. Piga m vin anfas ou, non. On pay monnen pral ban m chalè ansanm avè w, men. Ok. Poze, papa. Yo. Men, w pa sonje m te di w m gon lòt ti misyon m pral fè anba la, m pral gad konbyen kòb misye gen nan men l. Paske tout bagay mwen nan bagay sa la. Ba yo gra nan men w semèn nan, wi. E sa fè w pa ban m baz? Depi m baz. Sa m di w la, mwen la m pral gad sa misye pral di. Pral di m bagay. On ti pay monnen m pral leve nan men l. Pa cho non. Tèt nèg m pral annik kase kò w. Epi tou, m lage pye m. Non, m p ap peze. E pa mon frè. Yo, m ap ba w bri men. Depi tout sa rele m epi. Annik ban m bri epi tou. Tout bagay pwòp. Pa cho. Ebyen m p ap vrèman rete. Yo, m pa nan frè. Konnen atè a pyeje tou wi. Yo, ba sektè a kontwole monchè. Bon, e mwen k la. E la. Bonswa madam. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm wi. Ok. M panse m t ap wè w depi yè, malerezman, m pa wè w, ni m pa resevwa apèl. Bon, anfèt, sa k fè w pa t wè m depi yè, se paske m te gen enkonvenyan. Anplis de sa tou, pa gen kouran nan zòn kote m rete a, telefòn mwen pa gen chaj, ki fè m pa rele w pou m te di w men sa k pase. E anplis de sa tou, sa k fè m vin jodi a, se paske m gen yon ti tan epi m di kanmenm fò m vini paske m te resevwa apèl ou nan yè. Oh, ok. Ok, pa gen pwoblèm. Etandone ke m te gentan esplike w kèk bagay, m te gentan di w se mwen menm, mari m, epi sè m nan k ap viv nan kay la. Ok, eskize m madam, tankou la, sè w la ap viv nan kay la, ou menm, mari w. Tankou mwen k ap lave ni rad sè w la, ni rad ou, ni rad mari w? Wi, egzakteman. Ok. Epi, sè m nan yon ti jan pès. Bon, gaz pa jwe. Kòman? Non, e pa sa non. M di, m mande w èske mari w la tou, lè l leve pou l al travay le maten, èske se mwen k ap fè manje pou li? Wi, w ap leve. Mari m nan pral ap travay a 6 è. Sa vle di depi avan 6 è fò w gentan leve pou fè manje pou li. Mari m ye? Sa w di? M pa tande non. Non, e pa sa m di non. M di, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok. An gwo se jan m di w lan. Sa vle di, kay la pa twò anpil ke sa, ou konprann? Gen 3 chanm a kouche, salon, ou konprann tou sa. An gwo se konsa. E èske w santi w prè pou travay la? Si m pa t prè, m pa t ap vini, madam. Ok, m byen kontan. Men a vrè di, madam, jan m wè kay la laj, lakou a laj la, p ap gen yon jeran pou bare lakou a? Bale lakou a? Non, pa gen jeran, yon sèl moun pran. Sa pa yon pwoblèm pou ou? Non, m pa di sa non, a vrè di. Ok, ou santi w alèz jiskaprezan? Wi, m konfòtab. Enben ok, bon, si w santi w alèz jiskaprezan, ann ale pou m al montre w kay la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi mwen, wi. Dakò. Dakò. Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. M anfòm. Mwen kenbe la, w bezwen moun anndan? Non, anfèt, se la mwen abite. La w abite? Wi. M pa konn sa non. Kisa w ap fè la? Sûrement yo di m e ou k fè sa. Padon? Non, mwen di w konsa, sûrement yo di m e ou k sè madanm nan. Wi, se mwen menm ki sè l, wi. Ok. Sa k pase? Men pa anyen non. Anfèt, mwen ap travay avèk sè w la. W ap travay la? Wi. Epi sè m nan pa di m sa non. Bon, m pa konnen sa e bagay pou pale a sè w la, dayè l te rele m. Kòman l fè pou yon moun met nan kay la ap travay san ke l pa pale avè m? M pa konnen madanm, sa e bagay pou pale a sè w la. Ou si se travay ou vin travay la? Oh wi madanm. Jan m wè w la, m pa wè w vin travay. Ou pa sanble yon moun ki vin travay non. Si w pa wè m vin travay, kisa w wè m sanble m vin fè? Ou vin pran nèg moun isit lan? M konn abitye fè l. Kisa? Non, m di pa sa, paske m bezwen travay la, m nesesite m vin chache travay la, m vin travay. M pa konn fè bagay sa, m pa konn pran mari moun. Kòm se travay ou vin travay isit la, m swete travay ou fè li. M ta swete apre travay la, ou pa gen yon lòt travay ou fè dèyè l. Ok. Fòm al pale a sista wi. Paske m pa ka konprann pou l pran yon moun met anndan yon kay san ke l pa menm di m sa. Epi e kanpe w kanpe la tou. E pa travay ou vin travay. Ki pwoblèm ou gen nan sa si pou yon moun travay ansanm avè m? Jan w ye a m sanble w byen paresez. Gen dwa pa tande sa w di a byen. Sa w di an? Dayè tout travay mwen gen nan kay la, ou p ap pran tan pou fè tout. Dayè sa w la pran m, se paske w konnen m ap fè. Kote m wè w kanpe a la, w ap fè yo? Se paske m gentan fin fè yo ki fè m kanpe la. Ou fin fè yo, pandan se tan m anndan chanm nan sal. Madanm nan pa di pou m netwaye anndan chanm nan non. Kisa? Wè, m ap antre anndan, m pral pale avèk sista, wè si ke m pa jwenn chanm mwen an pwòp, m mèt tou prepare valiz ou pou w kite kay lan. Paske m p ap dakò pou w vin travay epi w vin kale kò w la. Non, sa sanble pa travay ou vin travay vre. Si m pa vin travay, di m sa m vin fè. Madanm nan pa frekan menm jan w fè kò w non. M pa pale anpil ansanm avè w non. Mande sa w di an. Madanm, pito w ale tande. Paske tout sa m gen pou m fè yo, m gentan fè yo deja. Ok? Sèlman, m di w sa, m swete travay ou vin travay isit la, ke w pa vin fè yon lòt travay dèyè sa w vin fè isit la, tande. Se pou nou konn abitye fè l. M pa menm jan avè w. Ala moun pèmèt mesye. Epi yo panse yo ka fè yon bagay, yo panse tout moun ka fè menm jan avè yo. Ap jwenn avè m nan kay sa. M byen wè l pèz wè m. E a gen la. A danje monchè. E kontwòl atè m ap chache genyen menm. M ap chache gen kontwòl perimèt la menm. Ou konn tout, ou konn tout, ou konn tout kontwòl yo fòk yo la menm. Talè n ap pale. M gon moun m pral kesyone l. A m di w talè n ap pale menn. Ou pa bezwen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm talè n ap pale. Yeah. M di ok, ki pa chalè. Tout, tout bagay ap sou kontwòl. Yeah. Salut madame. Bonsoir. Ou anfòm? Wi, m anfòm wi. E, m ap sot anlè a, m tèlman bezwen enfòmasyon, m te bezwen yon moun pou m pale. M pa konn si w ap disponib pou ede m avèk enfòmasyon an. Sa depan de enfòmasyon w pral mande a. Sa depan. Ok. M a la rechèch yon moun la, ki se Esther. Jis m pa konnen èske yo pa konnen l. Esther? Yeah. Ou pa gen foto l, ou pa gen plis enfòmasyon de li, m pa wè kiyès non. Ou si sa? Yeah. Ou si ou pa wè kiyès? M pa wè kiyès. M pa konnen l. Se yon moun ki trè koni nan zòn nan wi. Nan zòn nan menm yo di w li abite? Yeah. M pa wè kiyès. Ou si sa? M pa wè kiyès. Depi kilè w abite nan zòn nan? Bon, m pa kwè m gen tout enfòmasyon sa yo pou m ba ou, men m just pa wè kiyès w ap pale a. W pa fè nouvèl? Nouvèl pou kisa? Ok, ou pa bezwen frikat, Esther se kouzin mwen li ye, ok? Se kouzin mwen jis on kòb. Kouzin ou? Ya, on kòb li gen pou l ban mwen. Epi, li di m, nan lè l yo la li ye, paske li trè koni. Epi m oblije ap mache apante mande, mande kote l rete, nan ki kay li rete. Esther e kouzin mwen li, ou pa bezwen pè. Si w gen enfòmasyon, ou pa bezwen pè ban mwen l. E ou pa bezwen gade karaktè m tou, kòmsi stil moun mwen ye a pou w pa di m kote l rete. Ok, e anfèt, Esther la, se, e, se, se, se.